Tu penses que je suis stupide? Tu dois le penser vraiment. Que face à tout ça, je suis novice. Mais je l'ai déjà vécu avant. Je ne veux pas que tu t'approches de moi, même si je... Bonswa guys, sa pral depan de lè nap gade video sa. Donk jodi a guys mwen vini avèk yon ti video pou nou. Video sa pral genyen pou m pote pou nou e kijan Sendomeng ansanm ak diferans ant Sendomeng ake Ayiti. Kijan w ka fè ekonomi plis lè w Sendomeng pase lè w Ayiti. Bienvenue sur ma chaîne YouTube ki se Arden Torilis. Pa bliye lè w monte sou chanèl la, banm yon like, yon pataj, epi abòne. Lè w fin abòne, peze ti kloch la pou w kapab toujou jwenn notifikasyon yo. E apre guys, desann nan ti tèt kòmantè lan, kòmante, di m kisa nou panse de video sa m ap fè pou nou an la. Donk si nou ta renmen m pote plis video pou nou, kòmante geng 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 geng. Ok mezanmi. Ok. M pral ba w diferans de Coca Cola sa, diferans kòman si se Ayiti nan ki pri tap vann. Ok guys, lè w se yon Ayisyèn ki fik vini Sendomeng, ou poko konnen kòmsi anbyans peyi a, ou poko konnen stil peyi a, ou poko abitye ansanm avèk peyi a, ou bezwen fè biznis, men tout moun ap di w twòp imigrasyon, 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 imigrasyon. Donk, m ap ba w 10 diferan de biznis ou ka fè lè w vini Sendomeng. Ok? Pa bliye m di nou abòne. Abòne. Si nou bezwen m. Mèsi pou ti tèt abòne a cheri. Bizou. Mèsi anpil. Tande cheri doudou. Mèsi pou ti tèt abòne a. Kounye a m ap ba w yon ti tan pou w kapab like video a. Mèsi paske w like video a. M ap ba w yon ti tan pou w kapab pataje epi kòmante video a. Oh, mèsi! Mèsi pou bèl ti kòmantè sa w kite pou mwen an. M ap toujou pote video pou nou. Donk guys, ann nou ale nan kòmansman video a. Lè w fenk vini Sendomeng, ou ta renmen fè yon biznis, se pa vre? Men ou pa gen zanmi, ou pa gen yon fanmi pou ki ta pote yon konsèy pou ou pou fè biznis. Ok, premye bagay ou ka fè lè w vin Sendomeng, premye biznis ou ka fè, si w pale anglè, w ap ka travay nan call center pou diferan bagay, tèl ke Victoria's Secret, etc, etc. Dezyèm bagay ou ka jwenn kòm avantaj lè w vini Sendomeng, ou ka fè kòm biznis tou, ou ka fèmen yon kote ou konnen ki gen parking, ya, yon kote ou konnen ki gen parking, epi ou fè yon biznis pate. Whatever, menm lakay ou ou ka fè sa. Ok, ou ka louvri yon biznis pate menm lakay ou. E ya. Pate, biznis pate, m panse pou yo, se biznis sa ki ta va premyè biznis vini Sendomeng. Dezyèm biznis pou w te ka kreye, m konnen lè w vini, ou poko ap gen abilite, sa pral depan de kote w desann nan. An atandan, an atandan pou w achte, si w bezwen dlo pou w bwè, kòmsi pou achte, ou ka kreye yon biznis tèl ke fè ti ji mete nan frijidè pou vann, epi ou ka fè lòt bagay ankò. Si w te gen yon bagay ou te konn abitye fè lè w lakay ou. Manman penmba biznis lan li dèyè cheri doudou m nan. E dezyèmman, sa w ka fè ankò lè w vin Sendomeng, ou ka fè yon biznis kòmsi vann rad, vann rad, vann ti bout pantalon, medam yo renmen sa. Vann ti bout pantalon jeans, menm jan avè m. Mwen renmen bout pantalon. Donk, vann ti bout pantalon jeans, epi vann sandal, kilòt, etc. Wi, ou ka fè sa cheri doudou m nan. Dezyèm biznis ke w ka fè, bon, m di manje, manje wi, ou ka fè biznis manje. Ya, ou ka fè sa. Ou pa bezwen lwe lokal. Nan menm kay ou a fèmen an, ou fè yon jan ke ou a fèmen yon bon kote ki gen pakin epi ou fè manje, biznis manje ladan l. Ok. Sa se avantaj ou jwenn Sendomeng. M pa konn nan konbyen. konbyen avantaj nou gen? Nou nan twazyèm avantaj oubyen katriyèm? Katriyèm avantaj ke w ka jwenn Sendomeng pou fè biznis, si w gen pakin lakay ou oubyen si w gen galri lakay ou, si w pa gen yo, bon, m pa ka di anyen pou ou. Si w gen galri epi w rete yon kote ki popilè, ki gen anpil moun, anpil timoun, ou ka ouvri yon ti bak siwèt lakay ou. Paske mwen gen Ayisyen ki fè sa anpil, anpil, anpil. Nimewo 5. Yo m pa gen tenten ti. M fin pale pou biznis. Ok, m poko fin pale pou biznis. Senkyèm biznis ke ou ka fè guys, se louvri yon studio lakay ou. Pi gwo avantaj ou te ka jwenn. Louvri yon studio, si w pa ka louvri yon gwo studio, m panse pou louvri yon studio lakay ou, depi w konn penyen, ou konn fè mekòp, ou konn fè zong, Sitou zong, depi w konn penyen, ou konn fè zong, ou konn fè mekòp, ou ka achte yon tab kounya, ou ka, bon, w ap achte li sou marketplace, la w ap ekri mesa, mesa de uñas, li nan 3500, 2000, 2000 non, 3500, 3500. Donk, si w gen yon dyaspora k ap ede w, Ou pa bezwen ap gaspiye kòb, gaspiye kòb non cheri doudou. Ou tande? Pa gaspiye lajan. Ya, se tout sa m te ka ba w kòm konsèy lè w vini isit la pou fè kòm biznis. Ou gen dòt biznis ke w ka fè. Ou kay vann nan mache, tankou pou moun k ap viv Santiago yo, yo kay vann Pueblo Nuevo. Pou moun k ap viv, ou kay vann tou nan mache Ospedaye, pou moun k ap viv kapital yo, m pa konn kote kapital yo, men m tande yo pale de, m tande pale de yon kote k rele Duarte, ou kay vann Duarte, cheri w ap leve bonè pou w ay vann ki bagay imigrasyon, imigrasyon de what, w ap leve bonè w ap fè sakrifis pou w ay vann. Donk si w pa gen kòb menm jan ake m, ok. Ok Map ban nou sèvis banm sèvis pa bliye abòne banm yon like lè w fin banm like lan kòmante dim sa w panse de tout sa m di w yo ok kounya la guys mwen fin pale nou de tout tip de video yo de tout tip de de biznis ou ka fè bon si nou konnen plis biznis ankò nou panse nou ka fè lakay nou nou ka kite yo nan kòmantè lan pou mwen epi map endike nou donk guys avantaj kounya nou pral pale de avantaj ou ka jwenn Santiago ou pa Santiago ou ka jwenn Sendomeng ou pap jwenn Ayiti premye avantaj ok lè nou kreye biznis yo guys lè nou kreye biznis lan nou ka sanble kòb nou pa bezwen antre nan sang pafwa moun nou antre nan ki papa sang oubyen ki manman sang lan moun sa guys li konn pa gen papye li sove ak lajan yo moun sa li konn yon pakèt bagay konn rive donk ou ka mete lajan w nan sa ok wap mete dinelo yo nan sa wap sanble lajan w mwen menm m te gen dinelo ladan mwen retire dinelo yo paske m te rago bwat sekrè yon moun te ka gen nan Sendomeng tout moun kap viv Sendomeng konnen sa li pa vann chè gen kote yo vann li 50 pesos gen kote yo vann li 100 pesos gen kote yo vann li 75 pesos Moun ou wè ki vann ou li a 100 pesos la se pi gwo vòlè ki te ka egziste nan Sendomeng. Men avantaj, lè ke ou gen yon, w ap viv Sendomeng, kòmsi si se yon paran k ap ede w oubyen mennaj ou oubyen tantann ou, whatever moun k ap ede w lan, ou ka lakay nenpòt moun, oubyen si w pa gen kòb, w ap achte yon koka Sendomeng, w ap gade gwosè koka sa, gwosè boutèy sa, m ta renmen nou kòmante pou nou di m Ayiti konbyen boutèy koka sa vann. Men li guys. M ta renmen nou kòmante pou nou di m konbyen boutèy koka sa vann. Pa kont, Sendomeng, boutèy koka sa vann 25 pesos, 25 pesos. Ti kras lajan. Si w gen 100 peso nan men w, si w ap viv Sendomeng, ou gen 100 peso nan men w, bon, ou pa gen anyen lakay w pou manje, ou ka fè 100 pesos ap ba w diri, 100 pesos ap ba w diri, epi l ap ba w lwil, l ap ba w magi. Si w bezwen fè yon ti diri blanch, l ap ba w lòt bagay, l ap ba w salami. Si w bezwen fè espageti, w ap achte 2 ti sachè espageti a a 25 goud yon grenn. Yon grenn a 25 goud, gen kote w ap jwenn li a 24 pesos, a 24 pesos, a 23 pesos, a 20 pesos menm. W ap jwenn espageti ki vann 20 pesos, 17 pesos. Donk, si w ap viv Sendomeng, i pi avantaj pou ou ke Ayiti. Men i boule anpil. Sendomeng boule. Sendomeng boule, i di anpil, anpil. Si, egzanp, ou gen 50 pesos nan men w, ou pa ka fè manje, ou pa gen anyen nan kay lan, donk, ou ka achte yon ti koka konsa pou 25 pesos, epi rès 25 lan, ou achte yon 20 goud pen, epi ou achte, oubyen ou achte 25 goud pen, oubyen ou achte Chitos avè l pou manje. Si w ap viv Sendomeng, ou gen ti kòb nan men w, kòmsi w ap travay, ou gen pitit ou, pitit ou p ap mal pase cheri doudou. Èske w tande? Pitit ou p ap mal pase. Ou p ap mal pase tanmen. Tande? Ou p ap mal pase, pitit ou p ap mal pase. A kondisyon, fò w ka gen lajan nan men w. Si w pa gen lajan, ou fenk kare wè mizè nan Sendomeng. Sa pral depan de vil ou tonbe a, gen de vil ou tonbe ou konn mal tonbe, bagay yo chè. Gen de vil ou tonbe, gen de vil ou tonbe, ou konn jwenn bannann gratis. Moun yo plante jaden nan kanp. M konn tande yo di sa, men m pa konfime, m pa konfime. Donk, yeah, Sendomeng difisil, li pa twò difisil. Depi w gen lajan w ap ka viv ladan l. Ok guys, se te ti videyo sa mwen te pote pou nou. M swete nou renmen l, nou like, nou abòne, nou kòmante, nou pataje. Epi guys, peze ti klòch la pou nou kapab jwenn notifikasyon. Menm si m pa tete, m souke tete. Pwojè m ap vin avèk pou nou guys. Pwojè sa pa lòt ke feyton. Feyton. Bon, pwojè sa baze sou reyalite Sendomeng. Donk, m swete nou gade an foul, vini an foul pou nou ka gade an foul. Ok? M ap fè ti videyo sa guys san filtè. Nou pa ta imajine. Alon ti bote, hein? Ok guys, mwen te kontan pou nou te, pou m te fè ti videyo sa pou nou. Menm jan m di nou an guys, mwen preske fè 2000 abòne, m gen 1994, ya, 1993 abòne, m preske fè 2000. Donk m panse si nou vle ede m, nou ka ede m. M pa mande nou lajan, m pa mande nou, m pa mande nou lajan, kòmsi m pa mande nou bagay sa yo. Donk, yon ti grenn abòne, li p ap koute w anyen cheri. Epi l ap bon pou ou, paske lè w monte sou chanèl m nan, ou jwenn remèd natirèl, ou jwenn anpil bagay, feyton. Li rele Amanda Recette guys. Men demwazèl la depi nou parèt, men pwofil li, m pa konn si n ap byen wè li. M pa kapab non. Men pwofil la guys. Men pwofil li. Donk, m pa konnen sa m ap fè pou nou, men depi nou parèt, Amanda gen 163 abòne, pandansetan li bay tout kalite resèt. Amanda Recette, ok, Amanda Recette, men Amanda Recette guys, men li timoun. M pa konn si nou ka wè l byen. Mwen abòne ansanm avè l paske tout medikaman li bay yo, yo bon. Donk, si w poko ale pou wè nan Amanda Recette, sa se ou cheri doudou. Paske nou ka wè jan m ap gouye nan ti tèt videyo a paske vant an m vin plat, wi dan m ap soti akoz de resèt Amanda yo, guys. Amanda Recette, Amanda Recette. Donk, timoun, pase abòne ansanm avè l, se jèn ak jèn, nou konprann. E epi resèt li yo bon. E sa k fè nou wè vizaj an bèl konsa, se pa krèm m achte, se pa anyen m achte, se Amanda Recette, guys. M ap gade minit lan. Se Amanda Recette, guys, ki ban m tout bagay sa yo. Pa bliye, guys, nou wè, m ap pote pil pwojè pou nou nan ti laptop la. Si nou gade pwojè m ta va montre nou, m genyen nan laptop la. Men li guys, bon avèk timoun m ale dja. Bye bye. Bizou.